So, nouvèl la tonbe, gen yon lis de 12 peyi ke malgre ekip yo kalifye ki pap ka patisipe nan mondyal. Ayiti fè pati ladan yo, ke Ayisyen ki Ayiti yo espesifikman pap ka patisipe nan mondyal la malgre ekip nou kalifye, nou pap ka vini sipòte ekip nasyonal la. M panse ke yo ka fè eksepsyon pou Ayisyen kankou ki soti Kanada oubyen nan lòt peyi. I don't know. But se konfime ke Ayisyen ki Ayiti yo pap ka vini nan isit Ozetazini pou vin sipòte ekip yo. M pa konnen pou Kanada avèk Meksik. Sa ke fòk Ayisyen yo konnen ke Koup di Mond la ap fèt nan 3 peyi. Li pap fèt sèlman Etazini, l ap fèt Kanada e l ap fèt Meksik. So, si Etazini di ke yo pap dakò ke nou vini, nou ka pran chans nou Kanada oubyen Meksik pou nou al sipòte ekip nou. Lòt bagay, yo di ke sèl si ke moun sa ki Ayiti a se fanmi jwè an, oubyen l fè pati de ekip seleksyon an. Sa vle di ke swa l te masè, oubyen li jwe yon wòl kanmenm, l ap travay nan seleksyon an. Paske seleksyon se pa sèlman jwè yo, gen yon seri de lòt, gen yon seri de lòt djòb ki genyen, moun ki pou sekouri moun yo sou teren and everything. So, fò w fè pati de fanmi moun yo, oubyen w ap travay nan seleksyon an, ou gen yon pozisyon nan seleksyon an, sèl sa ki ka fè ou kalifye. Paske mwen wè gen anpil moun ki kòmanse ap fè videyo pou di ke men kijan pou fè this, pou fè that, pou ka jwenn viza ameriken pou vin gade match lan isi. But pa kite moun fè kòb sou nou ke jiska prèv du contraire, se konfime ke yo retire Ayiti. Ayiti fè pati de 12 peyi kote ki pap ka vin sipòte ekip yo isit Ozetazini. M espere ke desizyon an chanje. On ne sait jamais. Èske yon jij federal ka revoke desizyon an? M pa konnen. But for now, se sa ke administrasyon sa, se desizyon sa ke yo pran kont Ayisyen.